Alelouya. Vive le sang de Jésus. Vive le sang de Jésus. Alelouya. Béni soit l'Éternel. Nou salye w dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. E nou di Bondye mèsi pou gras li e privilèj ke l akòde nou pou nou la maten an. E nou kontan wè chak moun ki la, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Se yon gras, yon plezi, pa sa? Chak fwa nou reyini ansanm pou nou priye, pou nou adore Bondye. Alelouya. E tout semèn nan ki pase yo, nou t ap beni ansanm, pa sa? Alelouya. Nou t ap beni, nou te pale de la manifestation et de la gloire de Dieu, pa sa? De la présence de Dieu. E vandredi pase nou te pale, alelouya, le feu, pa sa? La flamme du Saint-Esprit, alelouya. Pa ka gen legliz san la flamme. Èske w la ansanm avè m? Pa ka gen legliz san le feu de la puissance du Saint-Esprit. Au jour de la Pentecôte, te gon flam, pa sa, ki te desann, e chak moun te jwenn flam pa yo. Lè 120, Labib di tout moun te jwenn flam yo e tout moun te kite lye a. Yo te kòmanse ap preche. E anba flam nan, Pyè preche, alelouya, yon premye fwa, 5000 àm vini a la repantans. Li preche, 3000 àm vini a la repantans. Avèk onksyon an, alelouya, ou ka fè bon, alelouya, ou ka fè mirak. E maten an, n ap kontinye. Alelouya, n ap sèlman li yon sèl vèsè, e se nan Ebre 9, si w gade le verset 22. Ebre 9, vèsè 22. N ap pale de la puissance du sang de Jésus-Christ. Alelouya. Li di konsa ke nan Ebre 9 la, vèsè 22, si w ta jwenn li, il était donc nécessaire, puisque les images des choses qui sont dans les cieux devaient être purifiées de cette manière, que les choses célestes et elles-mêmes, m pran li nan 23, eskize m, li di, et presque tout, d'après la loi, est purifié avec du sang, et sans effusion de sang, il n'y a pas de pardon. Sans effusion du sang, il n'y a point de pardon. Ou kapab chita. Alelouya. E n ap pale de la victoire dans le sang de Jésus-Christ. Li di gen fòs, wi gen fòs, o wi gen fòs anpil dans le sang précieux de Jésus-Christ. Alelouya. Nou twouve l'implication du diable. Alelouya. L'implication du diable dans la corruption de la race humaine. E kòm kote l kòmanse, li rantre depi an Edenn. E lòm ki sa pèdi la présence de Dieu. Le fait que l'homme pèdi la présence de Dieu, e nou vin jwenn maten an gen de pèsòn, gen de kolòn nou vle pale. De kolòn nan, nou kapab pale menm jan avèk de poto, pa sa? E de kolòn prensipal, de poto. Nimewo 1 e nimewo 2. L'homme d'Adam, qui est le premier, et le second Adam. Le premier Adam, ki sa vini, nou konnen istwa a nan liv Jenèz, kòman e Adan, alelouya, nan jaden an, kòman Adan te genyen la présence de Dieu. Gen yon moman k rive, ki sa k pase? Satan enplike, alelouya, e lòm pèdi, obeyi, epi lòm pèdi la présence de Dieu. Yo di konsa ke lòske ou pèdi la présence de Dieu, tousuit ou pèdi vizyon. Èske w ansanm avè m? Etan ke lòm espirityèl, zye w toujou bezwen fikse anwo. Zye w toujou bezwen fikse sou Letènèl. Le jou ou pèdi prezans lan, menm lè w anndan legliz la, enben kite m di w sa, ou se yon fotokopi. Èske w ansanm avè m? Ou se yon fotokopi. Paske lòm nan, alelouya, nou dwe de poto sa yo, nou dwe kanpe. E nou gade Jezi ki sa k vini, li bay san l, pa sa? E lè l ap monte, ki sa l fè? Li voye le Sentespri. Alelouya. E nou jwenn la, lòm pèdi, alelouya, prezans Bondye. Lè lòm pèdi prezans Bondye, ki sa k vin pase? Si w pèdi prezans Bondye, ou sou la malediksyon. Alelouya. E lefètke w sou la malediksyon, se nan premye Adan an ke w jwenn, alelouya, san koule sou latè. Pa sa? Nan premye pitit li ki se Kayen. Se nan premye Adan sa a, nou jwenn nan premye alyans lan, nou vin jwenn la malediksyon de la lwa. Tout sa lòm pa ka respekte la prezans de Dye. Se nan premye Adan nou jwenn yon ti anyo, alelouya, san defo pou, alelouya, egòje, alelouya, pou mete sou lento pòt, alelouya, pou kapab, alelouya, ede lòm. Men poutan, lòm pa ka respekte la prezans de Dye. Se nan premye Adan tou ou jwenn le peche sou latè. Se nan premye Adan, alelouya, jwenn la kriminalite. Pa sa? Alelouya, sou latè. E se nan premye Adan sa a tou, ou vin jwenn lagè patou dans le monde. Lòm t ap viv byen, alelouya, dans la présence de Dieu. Men lefètke lòm dechi kounye a la a, alelouya, lòm bezwen yon lòt sovè. Alelouya. De tout sa ke Letènèl eseye avèk lòm, alelouya, lòm pa ka obsève lalwa. E lefètke lòm pa ka obsève lalwa, ebyen, kisa k vin pase kounye a la? Fotil byen gen yon moun ki vini. Alelouya. Fotil byen gen yon sovè. E maten an, nou kapab di, alelouya, nan segon Adan nou te peche. Nan segon Adan, nou jwenn la malediksyon. Nan, eskize mwa, nan premye Adan, nou jwenn la malediksyon. Nan premye Adan, alelouya, nou jwenn lòm tonbe totalman. Men fotil byen, gon dezyèm Adan k vini. Dezyèm Adan sa a, ki sa l fè? Li vin avèk lagras. Li vin avèk le pardon. Dezyèm Adan vini, alelouya, kòm redanmtè. Etanke redanmtè, ki sa l vini? Li vin rachte nou. E jodi a, mwen menm avè w, nou twouve le salut, alelouya, se dans le sang précieux de Jésus de Nazareth. Se la nou jwenn sali nou. Se la nou kanpe. E fotil byen chak moun ki nan sal la, alelouya, maten an, nou kouvri, nou aspèje avèk le sang de Jésus de Nazareth. E gen de otè n ap swiv. E gen yonn ladan yo, se Paul Yonggi Cho. Paul Yonggi Cho, alelouya, e pastè Alfred konnen, ap pale de li menm tou. Ebyen, Paul Yonggi gen de mesaj kle li preche. Li di, yon moun ki pannkotis pa ka pa mete pye l nan de, se le sang de Jésus, e dezyèm mesaj la, se la Pentecôte, se la puissance du Saint-Esprit. Yon vrè pastè pa ka pa preche, li pa ka ekate de de mesaj sa yo. On legliz ki pa preche sou la puissance du Saint-Esprit, legliz la manke on bagay. E yon pastè, pou pwisans lan desann, alelouya, fotil byen mes chers amis, alelouya, pwisans la pa ka desann kote ki frèt. Paske lè Kris ap desann, alelouya, li te desann kòm ekla de fe sou chak moun, alelouya, au jour de la Pentecôte. Lè w vin frèt, ou sankou se yon moun ki antre nan frijidè. Maten an, nou pa ka nan frijidè ankò, pa sa? Nou pase nan frijidè, pran lanp lan, met limen, mete l nan frijidè, alelouya, frijidè a ap enfliyanse l. Lè frijidè a ap enfliyanse l, lanp lan ap rive pa mouri, lanp lan ap rive pa etenn. Men lè nou vin rantre lakay Jezi, Jezi chofe lavi nou. E jodi a, alelouya, nou kapab di gras ak san li, mwen menm, tout dèt mwen yo peye. Gras a san li, nou kapab di, mwen lave epi m pirifye. Dans le sang de Jésus, pa sa? Lavi mwen, alelouya, mwen asire. E nan Zakari, chapitre, alelouya, 9, vèsè 11, li di nou, pour toi, à cause de ton alliance scellée par le sang, j'ai retiré les captifs de la fosse, il y a pardon. Nan vèsè 12 la, li di, retournez à la forteresse, captifs pleins d'espérance. Aujourd'hui encore, je le déclare, je te rendrai le double. Sètadi ke, mes chers amis, alyans nou jwenn nan, nouvèl alyans lan, alelouya, li dans le sang de Jésus de Nazareth, alelouya. E nouvèl alyans sa a, kisa l pase daprè 1 Korentyen chapitre 10, le verset 16, se nouvèl alyans lan k ban nou la communion avec Dieu. Èske nou la avè m? Nouvèl alyans lan ki l bay, li bay la communion avec Letènèl. Kisa k te rive lòm? Lòm te pèdi, alelouya, lòm te pèdi la prezans de Dye. Men lefèt ke Jezi Kris, linik Fis de Dye, li vini, alelouya, li vin rekonsilye nou avèk Papa a. Èske maten an ou santi lavi de Jezi nan ou menm maten an? Alelouya! Se paske te gen yon san ki vèse. Lefèt ke san an te vèse, li vin rekonsilye m. Jodi a, alelouya, menm lè m ta peche, alelouya, men avèk san sa a, jodi a, mwen twouve le pardon dan, alelouya, mwen jwenn gras e mwen jwenn favè dan le non de Jezi Kris. E se pou sèt rezon, legliz la dwe kriye, Vive le sang précieux de Jésus-Christ! Paske se san an ki la, ki lave m. Se san an ki retire m nan peche. Se san an ki delivre m. Èske maten an w delivre? Pa gen yon lòt moun ki ka delivre w. Se le sang de Jésus ki ka delivre w. Si w santi w gen yon kòd ki mare, moun ki ka mete w deyò, ki ka ba w libète a, se le sang de Jésus ki ka libere w. E maten an mwen deklare nou libere dans le sang précieux de Jésus. E nou deklare tout dèt mwen yo peye kote l peye dans le sang de Jésus de Nazareth. Le sang précieux ki te vèse pou limanite an antyè. E jodi an, mwen pa dwe ankò, mwen pa dwe Satan ankò, paske san Jezi efase tout peche m te genyen. Lefèt ke san an vini, li rekonsilye nou avèk Papa a, nan Matye chapitre 26, le verset 28, alelouya, kisa l fè? Alelouya, nou jwenn le padon pou peche nou yo. Nan Efezyen premye vèsè 7, li di konsa ke nou twouve la redanmsyon pa son san. Èske nou la menm? Alelouya, maten an, alelouya, Pòl deklare nou rachte, pa sa? Alelouya, nou rachte par le sang de Jésus. Èske w santi maten an w libere? Èske w santi maten an w rachte? Si w rachte, ou pa esklav dyab ankò. Ou se esklav de Jezi Kris. On sèl moun ki gen otorite sou ou, se Jezi de Nazarèt. Nous avons trouvé la vie, la victoire. Èske w santi w gen viktwa? E nou di, viktwa, c'est dans le sang de Jésus-Christ. Jésus m'a libéré. Jezi, alelouya, li fè nou gras. E nou twouve, alelouya, nou rachte, nou sove. San Jezi koule pou l sove m. San Jezi koule pou l libere m. Epi ankò, nan Women 5, vèsè 9, kisa l fè? Alelouya, li ban nou sa yo rele la jistifikasyon. Jezi jistifye nou, pa sa? Jezi, alelouya, nou jistifye, alelouya. E chak kote nou pase, avan ke nou jistifye tèt nou, kiyès ki, alelouya, parèt pou nou? Se Jezi de Nazarèt. Jezi di, nou se anfan de Dye. Èske w se anfan Bondye maten an? Alelouya. Mwen menm, mwen se anfan de Dye. Alelouya. Ou menm, ou se anfan de Dye. Alelouya. Kibò nou jistifye? Se pa yon lòm, se pa yon gouvènman ki jistifye nou. Kiyès ki jistifye nou? Se Jezi de Nazarèt. Alelouya. Lefètke Jezi vini, alelouya, l mouri, alelouya, men kisa k pase? Li jistifye m, li di mwen menm, mwen se pitit li. Lefètke m twouve, alelouya, la jistifikasyon, alelouya, kote m parèt, m ka plede le sang de Jésus Christ. Èske nou ansanm avè m? M ka plede le sang de Jésus. Yonn nan bagay, alelouya, non sèlman Jezi jistifye m, Jezi ban mwen sa yo rele la pirifikasyon. Alelouya, si w jwenn sa, w ap jwenn sa nan 1 Jan, chapitre premye, le vèsè 7. Èske w la ansanm avè m? Jezi pirifye m. Yè, langaj mwen te sal. Pa sa? Èske w la avè m? Langaj mwen te sal. Lè Sentespri antre, kisa Sentespri fè? Alelouya, Sentespri netwaye m. Yè konpòtman m pa t bon, pa sa? Nou chak ki la, gen moun k ap kache. Alelouya. Pa nan levanjil pa gen kache, sere lonbrit. Alelouya. Nou chak te gen yon vye yon konpòtman, pa sa? Nou chak te gen yon move, alelouya, atitid lakay nou. Nou chak te gen yon kote nou tonbe. M gen dwa pa t tonbe nan bò dwat la, men bon, lè w manyen bò goch la, mwen tonbe. Èske w la avè m? Èske w la avè m? Alelouya. Mwen tonbe. Alelouya. Men lè Kris rantre, Sentespri rantre, kisa l ban mwen? Li ban m krent Bondye. M pa ka fè nenpòt sa m vle ankò. Paske, alelouya, langaj mwen pirifye. Konpòtman m pirifye. Alelouya! Paske, gen pafwa, lè w ap sonje ansyen, lè w ap sonje jan w te ye, pa sa? Alelouya! Se sa vle di, si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature, les choses anciennes sont passées, voici toutes choses sont devenues nouvelles. Lè w ap sonje ansyen ou menm nan, alelouya, ou wè anndan legliz la w ta gaye, pa sa? Ansyen entèl ka gaye, men nouvèl entèl la pa ka gaye. Pa sa? Paske gen yon bagay ki vin antre nan lavi w, ki chanje lavi w. Wi, ou te ka vagabon, ou te ka vagabòn yè, men jodi a, dans le sang de Jésus, la lavi m chanje. Lavi m, alelouya, mwen resevwa yon dimansyon. Kòman dimansyon an rele? Se dimansyon de la sanctification. Lè w resevwa la, alelouya, langaj ou chanje. Sentespri pa sèvi a tout moun. Tout moun ka manifeste, men ou gen dwa pa manifeste Sentespri nan ou menm. Alelouya, Sentespri, alelouya, lè l nan ou menm, alelouya, gon fason ke w ye. Pa sa? Gon fason ke w ye. Gon fason mache, gon fason pale, alelouya, gon fason, alelouya, ou kanpe, paske pwisans nan ou menm, alelouya, lè Sentespri nan ou menm, lè w rive nan travay la, gen bagay moun ap fè w pa ka fè l, paske gon pwisans, gon bagay k ap mache avè w, gen kote ou pa ka rantre, paske pwisans lan li avè w, alelouya, moun ki gen pwisans lan, yo pa ka jije l. Lemonn ka jije l, men alelouya, men m konnen, menm jan Pòl te di, je sais en qui j'ai cru. M konn nan kiyès mwen kwè, lè m ap mache, Jezi avè m. Alelouya, paske, alelouya, lè nou kanpe, nou kanpe dans le sang précieux de Jésus de Nazareth. Alelouya! Non sèlman san an, li vini, li pirifye w, li ba ou la sanctification, alelouya, e san Jezi ankò, alelouya, li vini ankò, li apòte la libète, alelouya, pou nou menm. E alelouya, lè l pote libète a, alelouya, li vini, epi kounye a la, nan tout okazyon, dyab la vini, Kisa l vle? Li vle enplike nan nou menm la désobéissance, pa sa? Li vle enplike nan nou menm, alelouya, e pou l mache avè menm jan depi nan jaden Edenn, alelouya, li vini, li lage yon viris nan nou menm. Men lefètke kounye a la, alelouya, Jezi Kri ma afranchi, pa sa? Jezi Kri parèt, li afranchi m. Ebyen, jan m te ye a, konpòtman m te genyen an, li chanje. Sa vle ke li toujou bon pou gade, alelouya, pou revize konpòtman w. Paske dyab la, ki sa l fè? Li se yon rize ke li ye. Lè l vini, li vini pou l twonpe w. Alelouya, se yon twonpè li ye. E sa l di, alelouya, il est le père du mensonge. Alelouya, lè si w wè ou se yon moun k ap bay manti, sètadi, alelouya, ou manke yon bagay. Si w wè w se yon moun, alelouya, chak jou, alelouya, chak jou, alelouya, ou gade nan lavi w, ou wè lavi w, ebyen kite m di w sa, alelouya, ou bezwen chanje, ou bezwen, alelouya, pou w rantre lakay ou, antre nan ou menm pou w gade kòman w ap viv. Paske san Jezi kisa l fè? San Jezi libere w. San Jezi afranchi w. Yè m te peche, m te esklav, jodi a m pa esklav dyab ankò. M pa esklav dyab rasyal ankò, paske lavi mwen chanje. Lè w chanje, alelouya, alelouya, ou vin libere, Jezi antre. Le sang de Jésus kase kòd la, pa sa? Èske w la ansanm avè m? Kòd ki te mare m nan, dans le sang de précieux de Jésus, li kase. Alelouya. Kote m te mare a, m pa mare ankò. Paske Jezi demare m. E m deklare lavi de Jezi nan mwen. Dans le sang précieux de Jésus, mwen gen lavi. Dans le sang précieux de Jésus, mwen gen lajwa. Dans le sang précieux de Jésus, mwen gen lalibète. Dans le sang de Jésus, alelouya, mwen vini yon moun nouvo. Alelouya, kiyès ki chanje m? Se Jezi de Nazarèt ki chanje m. Jezi ban mwen libète. Alelouya! Epi kite m di konsa ke akizasyon dyab la te vle pote sou do m nan, mwen pa akize ankò. Tande! Jezi pran akizasyon an pou mwen. Èske w la ansanm avè m? Alelouya! Jezi pran akizasyon. Tout akizasyon, alelouya, fanmi mwen te pote sou do m, jodi a m pa gen akizasyon ankò. Paske m antre yon lòt moun, mwen antre dans le sang précieux de Jésus. Alelouya! Lefètke m antre nan san Jezi, ebyen kite m di w sa, akizasyon ki te sou do m yo, Jezi pran yo pou mwen. Alakwa, li brize yo pou mwen. Depi alakwa, san Jezi vèse. Alelouya! E mwen genyen pouvwa, mwen gen otorite, alelouya, sou pwisans dyab la. Keseswa kote l ye, se yon sèl bagay mwen bezwen. Mwen bezwen mache avèk Jezikri. Alelouya. Afin ke non sèlman li bay la pirifikasyon, alelouya, li bay la sanktifikasyon. Nan Ebre 13, vèsè 12, li di, alelouya, c'est pour cela que Jésus-Christ a, li sanktifye nou. Alelouya. Tout moun k ap mache ak Jezi, se moun ki sanktifye. Alelouya. Nan Egzòd 23, vèsè 35, alelouya, li di, jodi a, mwen menm, mwen p ap sèvi, alelouya, yon lòt Bondye ankò, men m ap sèvi Letènèl notre Dieu. Ki Bondye w ap sèvi maten an? M pa konn ki Bondye w ap sèvi. Ou gen dwa nan legliz la, ou gen dwa nan Betesda, ou gen yon lòt Bondye. Mwen menm, Bondye pa m nan se Letènèl Dye dèzame. Bondye Moyiz t ap sèvi a, Bondye Moyiz te pase 40 jou avè l plizyè fwa. Alelouya! Bondye moun Izrayèl yo, alelouya, se li menm m ap sèvi. E Bondye sa a se yon Bondye toupwisan. Alelouya! Lè yo panse m ap pèdi batay la, alelouya, viktwa m se nan Jezi l asire. M pa gen anyen pou m fè. M pa gen moun pou m voye pou mwen. Èske w ansanm avè m? Alelouya! Moun ki kretyen pa gen moun pou l rele. Èske w ansanm avè m? Ou pa gen moun pou w rele. Ou pa gen moun pou w voye al gade Ayiti pou mwen. Alelouya! Yon sèl kote m bezwen al gade, m bezwen al gade nan Jezi. Èske w ansanm avè m? Lè ènmi pare m, alelouya, m gade nan Jezi. Paske pwisans lan, li soti nan Jezi. Alelouya! Otorite, alelouya! Jezi ban m pwisans. Li ban m pouvwa, alelouya, avèk pouvwa sa a, alelouya, mwen genyen tout kote m ye, paske san Jezi m afranchi, san Jezi m libere, san Jezi kase kòd la pou mwen, alelouya, e jodi a, mwen se pitit Bondye. Lè w se pitit Bondye, alelouya, ou se pitit Bondye, paske Letènèl, alelouya, li beni. Sou sans ou nan doulè, pa sa? Gen kèk moman ou konn nan doulè. Ebyen nan mitan doulè w yo, ou bezwen envoke le sang de Jésus Christ. E ou bezwen kouvri avèk san an. Alelouya! Menm jan avèk Izrayèl, lè Letènèl pale avèk, alelouya, li di tout moun, alelouya, lè lanj ekstèminatè a pase, Ebyen, ki sa k pase? Tout moun devan pòt yo make avèk san, lento pòt yo. Èske nou la menm? Lento pòt yo make avèk san an. Lè lanj sa a pase, li pa ka touche lakay yo. Èske nou ansanm avè m? Li pa ka touche lakay yo. Lè lanj sa a pase distribye vye maladi, alelouya, li pa ka touche lakay mwen, paske lakay mwen make. Youn nan bagay nou bezwen fè, ni nan legliz nou, legliz la bezwen make avèk le sang de Jésus. Ni lakay ou bezwen make avèk le sang de Jésus. Fanmi ou bezwen make avèk le sang de Jésus. Alelouya. Tout kote ou pase, malgre ènmi an ap fè tout sa l ap fè, men dans le nom de Jésus, dans le puissant nom de Jésus, nous avons la victoire. E nan moman sa a, se pou nou pran viktwa nou dans le sang versé de Jésus. Alelouya, mwen pran viktwa m au nom du sang précieux de Jésus. Mwen pran viktwa m maten an e m deklare m delivre. Viktwa, li pa nan lòm, li pa nan gouvènman, men sang précieux de Jésus. E viktwa legliz la, alelouya, viktwa Betesda, li pa nan yon nonm. Èske w la ansanm avè m? Èske w la avè m? Legliz la, nan de kolòn sa yo m t ap pale w la, pa sa? Gen de kolòn prensipal. Gen yon kolòn ki echwe, pa sa? Kolòn Adan an echwe. Men gen yon segon Adan ki vini, ki vini avèk alyans. Alelouya, nouvèl alyans. Alelouya. Kolòn sa a, li pa ka echwe ankò. Paske, alelouya, l fè tout eksperyans. Satan te panse, alelouya, lè Jezi desann anba tè, li te panse sa fini, tout est fini, tout est accompli. Men se kounye a, ay, Jezi ba yon leson. Pa sa? A la kwa, Jezi ba yon leson. Alelouya. Tout sa yo te fè yo, tout sakrifis yo, yo vin nil, yo anile. Alelouya. Vin gon lòt sakrifis ki kanpe, alelouya, sou le sang de Jésus de Nazareth. Depi a la kwa, san Jezi vèse. Alelouya. E mwen menm avè w, mwen gen, nou gen batay la. Batay la pa nan mwen menm. Alelouya. Se pa mwen menm k ap fè. Se pa mwen m ap fè. Men sèlman m kanpe tou le de pye m dans le puissant nom, alelouya, précieux de Jésus-Christ notre Sauveur. E maten an m kanpe. Se la m kanpe. Pa sa? M pa konnen si se la w kanpe tou. Èske se la w kanpe? Si w te la w kanpe, w pa bezwen bat kò w. Menm lè w wè tout moun ap bat kò w, pa bat kò w. Alelouya. Kenbe sa w gen nan men w lan. Èske w la? Kenbe vizyon w gen nan men w lan. Alelouya. Paske prezans lan pa pèdi l pou pèsonn. Menm lè w ka wè legliz la, alelouya, dyab la vini pou lage konfizyon, men mwen menm li pa ka lage konfizyon nan mwen menm. Mwens mwen menm, mwens mwen menm. Di ou menm, mwens ou menm, mwens ou menm. Alelouya, se sèl moun pou m genyen, pou m gade, se Jezi Kris de Nazarèt. Lè m kanpe sou Jezi, alelouya, mwen se moun ki beni. Pa sa? Èske w beni maten an? Lè m konte sou Jezi, m se moun ki beni. Lè m konte, alelouya, sou Jezi Kris, m konnen m rachte. Lè m konte sou Jezi, m konnen m libere. Lè m konte sou Jezi, m konnen m gen lapirifikasyon. Pa sa? Lè m kanpe sou Jezi, m konnen m gen lasanktifikasyon. Pa sa? Alelouya. Lè m konte sou Jezi, alelouya, malgre yo voye maladi, maladi pa ka etenn mwen. O non de Jezi. Ki kote sa soti? Sous la soti lakay Bondye. Yon sèl bagay m ap pran, m ap pran branch izòp la. Ou sonje sa? Nan Ansyen Testaman. Èske w la? M ap pran branch izòp la, kisa m ap fè? M ap plonje l nan basen san an. Èske w la ansanm avè m? M ap plonje l. M ap badijonnen kay mwen. Èske w la ansanm avè m? M ap badijonnen pitit mwen. Epi m ap make yo avèk san an. Alelouya. Gon otè m ap li, Watchman Nee, alelouya, li di konsa ke san an, branch izòp la, alelouya, li senbolize lafwa. Èske w la ansanm avè m? Li senbolize lafwa. Lè w mete lafwa w nan Jezi, se tankou lavi w, alelouya, li rantre nan basen san Jezi te vèse a. Alelouya. Lefètke l antre nan basen san an, li pran, li make lento lakay li. Alelouya. Li pran, li make lavi fanmi li. Ay, lavi nou, alelouya, lavi fanmi nou pa ka pase mal. Paske gon bagay ke moun pa ka panse. Alelouya. Lè yo antre, yo panse ke y ap vin pran piyay. Men non, alelouya, gon moun ki te vèse san, se le sang de Jésus-Christ de Nazareth ki te vèse pou mwen. E nou gen lavi, nou gen laviktwa. E li di konsa ke, alelouya, li di nan 1 Korentyen 10, vèsè, alelouya, alelouya, genyen sa yo rele, alelouya, la coupe que nous rompons. Nou konnen, alelouya, lè n ap pran sentsèn, alelouya, nou konnen ven an, li senbolize le sang de Jésus-Christ. Kisa l di? Alelouya. E pen an senbolize, alelouya, kò Kris ki te vèse a la kwa pou nou. Lè n ap fè l, pa fè l pou moun wè n ap fè l. Èske nou ansanm avè m? Alelouya. Pa fè l pou moun wè n ap fè l, men fè l, alelouya, pou nou twouve la benediksyon anndan le sang de Jésus te vèse. Gen moun ki pran se pou fè pastè wè, pa sa? Men ou menm se pou pran l, alelouya, pou konnen Jezi konnen kè w. Alelouya. Jezi konnen kiyès ou ye. Alelouya. Lè w ap pran l, ou pa bezwen jistifye nan men yon moun, men ou bezwen jistifye devan Jezi de Nazarèt. Oh, maten an, èske nou santi nou jistifye maten an? Si gon lòt bagay san fè, San make lento pòt nou, san make nou tou. Pa sa? San make. Èske w make nan sans ou make maten an? Alelouya. Ou make dans le sang de Jésus. Lè m ap mache, m pa pou kont mwen. Paske gen yon moun ki make m. E kisa make? Alelouya, se ke se yon so ki make w. Ki di konsa ke je ne suis pas à moi-même, mais j'appartiens à mon sauveur. Depi Jezi make m, m pa pou, alelouya, m pa apatyen a mwen menm ankò. Sa fè se pa tout moun ki ka fè levanjil. Tout moun ka vin legliz, men tout moun pa ka fè levanjil. Vrè levanjil la, li make, li chita sou la puissance du Saint-Esprit. Vrè kretyen an, pye li, men li, li make sou la puissance du Saint-Esprit. Ay, sa fè ke m kapab fè diferans. Gen de gwoup de moun anndan legliz, pa sa? Alelouya. Gen moun ki nan legliz, se legliz lokal la. Alelouya. Men gen moun ki nan legliz, se legliz inivèsèl la. Èske nou ansanm avè m? Legliz lokal la, tout moun ka abiye, tout moun met kostim, tout moun vin legliz la, sa? Alelouya. Men gen diferans. Se Sentespri k ap fè diferans lan. Diferans lan, l ap kòmanse nan kè. Diferans lan, l ap kòmanse nan volonte. Diferans lan, l ap kòmanse nan lang ou. Èske w la menm? Diferans lan, l ap kòmanse nan konpòteman w. Diferans lan, l ap kòmanse nan atitid ou, nan fason w kòman. Alelouya! Paske, kiyès k ap fè l? Se Lesentespri k ap fè diferans lan. Ou kapab peche, men ou pa ka demere nan peche. Èske w la ansanm avè m? Paske nou ankò sou latè, pa sa? Èske w la avè m? Nou ankò sou latè. Menm Pòl, yonn nan gran sèvitè, Pòl di, lè m panse fè byen, men poutan genlè se mal la k vini. Tankou nou santi, paske nou sòm ankò chanèl, pa sa? Alelouya, nou sou latè nan kò sa a. Ebyen, lefètke nou sou latè, alelouya, nan kò sa a, n ap evolye de lòm a lòm, pa sa? Alelouya, m gen dwa di yon pawòl, pawòl la, alelouya, se pa sa moun nan t ap atann de mwen, se pa sa moun nan t ap espere de mwen. Sa, alelouya, ankò, se lachè. Men, kite m di w konsa ke lè w ranpli de Lespri, alelouya, ou ka fin peche kounye a, men on moman, Lesentespri nan ou menm fè w pran konsyans. Paske lè w se kretyen, fò w pran konsyans. Si w wè yon moun nan legliz li pa janm pran konsyans, moun sa pa yon kretyen. Èske w wè? Lè w pran konsyans, gen pafwa, konsyans ou konn pran an konn mete dlo nan zye w. Gade kote m tonbe, pa sa? Gade kote m ale, gade kote m foure pye m, m pa t dwe foure pye m, pa sa? Ki m fè fè erè sa a? Se pa fòt ou non, paske w ankò dan la chè. Alelouya. Ou tonbe, men kote w tonbe a, menm kote w la. Alelouya, di Seyè, m di w mèsi, san w te vèse pou mwen, pa sa? San w te koule pou mwen. Alelouya. Padone m. Aksè Kris ban nou, li ban nou le padon. Li ban nou padon. Sa di ke lè nou padone, epi di ankò, li di konsa nan Women 5 lan, li di a pli fòt rezon, alelouya, li di a pli fòt rezon, alelouya, e mentnan ke nou sòm jistifye pa son san, alelouya, serons nous sauvés par lui de la colère, alelouya, se pa sa, alelouya, nou vin jistifye e nou vin lave, alelouya, e mentnan, se sa k ap anpeche nou, alelouya, nou sove de la colère de Dieu. Tout sa k ap pase sou latè yo, nou menm ki se kretyen, nou pa bezwen pè, pa sa? Èske nou asire maten an? Èske w santi w asire maten an? Ay, si w asire, nenpòt kote lanmò pran w, alelouya, ou p ap pèdi, tande. Èske w asire? Depi lafwa w, ou baze l, alelouya, dans le précieux sang de Jésus-Christ, alelouya, kò a gen pou l pèdi. Vle pa vle, kò a gen pou l pèdi, pa sa? Men, an menm tan, alelouya, vle pa vle, lè m gen lafwa m nan Bondye, alelouya, kote m, alelouya, lanmò pran m, alelouya, kò a ale pouri, men m konnen m make, pa sa? M konnen lavi m nan Jezi. E nan presye san de Jezi, nou ekate de la colère ardente de Dieu. Alelouya. Kiyès ki ka ekate nou de kolè sa a? Lòm te tonbe. Se sèl moun ki ka ekate nou, se segon Adan an ki vini avèk la nouvèl alyans. Èske w la avè m? Avèk dans la nouvelle alliance, li vini avèk la gras. Pa sa? Li di, alelouya, c'est par la grâce que vous êtes sauvés. Pa sa? Tout moun konn vèsè sa a. Par le moyen, alléluia, de la foi. Cela ne vient pas de vous, mais c'est un don gratuit de Dieu en an Jezikri. Sètadi ke, alelouya, kounye a la, vin avèk lagras. Lagras vin pwouve ke ansyèn alyans lan, nou pa t ka fè anyen avè l. Nan ansyèn alyans lan, malgre anyo san defo a, nan Egzòd 12 la, alelouya, nou pa t ka fè anyen. Lòm tonbe pi rèd, alelouya, malgre, alelouya, chak fwa, alelouya, lè nou vini, Jezi ban nou, alelouya, yon prensip la, men nou pa t ka obsève l, alelouya. Men lè Jezi Kris vini, l mouri, alelouya, li foti byen, alelouya, gen yon bagay ki fèt, alelouya, pou ekate lòm de la colère de Dieu. E se nan bagay sa a, mwen menm avè w, nou twouve le salut. Nou te fin pèdi, pa sa? Nou te fin pèdi. Nou te esklav mond lan, esklav Adan, alelouya, esklav du dyab, paske Satan enplike, alelouya, pou fè n pèdi le royaume des cieux. Men lè Jezi rantre, Jezi chanje bagay la. E jodi a, alelouya, legliz la, nou kanpe dans le précieux sang de Jésus. Sans effusion de sang, il n'y a point de pardon. E kisa san ye? Yo di w natirèlman, le sang c'est la vie. Èske w la ansanm avè m? Natirèlman, san se lavi. Natirèlman, le sang, alelouya, c'est l'âme de l'homme. Sètadi ke si Jezi Kris bay san l, sètadi Jezi bay nanm ni. Èske w la ansanm avè m? Jezi bay nanm ni, alelouya, pou sove nou. Li livre nanm ni an sakrifis. Alelouya. Non sèlman li bay nanm nan, alelouya, alelouya, li bay san, alelouya, Labib di ankò, li bay dlo. Èske w la ansanm avè m? Li bay san, li bay dlo. Alelouya. Pou kisa l fè? Alelouya. Dlo a pou lave peche de lòm. Alelouya. E lè w gade nan Noye, nan Jenèz chapit 9, avèk Noye, kisa l te fè? Li vin sou latè, li lage yon delij sou latè. Pa sa? Alelouya. Nan delij la l lage, alelouya, tout, alelouya, tout vi lòm t ap mennen, tout enjistis yo, alelouya, Letènèl lave yo, li pran sèlman Noye kòm egzanp, avèk fanmi Noye, yo antre nan lach la, alelouya, avèk kèk grenn de betay. Ebyen, kisa k pase? Alelouya, se pou te ka lave tout lòm, lè levanjil t ap preche, k pa t tande, alelouya, yo tonbe, alelouya, ebyen, kisa k pase? Letènèl lave latè avèk dlo. Men jodi a, li pwomèt li p ap lave latè avèk dlo ankò. Alelouya! E se pou nou, se pou sèt rezon, li vini bay san l pou libere lòm. Jodi a, tout moun ki tande levanjil, ki aksepte levanjil, nou jwenn sakrifis la, a lakwa. Alelouya! Li mouri pou nou menm, e li libere nou. E maten an, Si, alelouya, si w ta mare, le sang de Jésus ka demare w. Alelouya. Si w ta gen yon kòd ki mare w, le sang de Jésus ka demare w. Si dyab la panse, alelouya, pandan n ap preche levanjil, alelouya, levanjil pa afè pa nou, se afè Jezi li ye. Alelouya. Kite m di w sa, nou p ap kache, alelouya, paske nou se bon, nou se pitit Bondye. Alelouya, nou se pitit Bondye. E li di nou sa nan Ebre 9 vèsè 11, Mais Christ est venu comme souverain sacrificateur, alelouya, des biens à venir. Il traverse le tabernacle plus grand que parfait, alelouya, qui n'est pas construit à des mains des hommes, mais c'est-à-dire qui n'est pas, alléluia, de cette créature. Alléluia. E Jezi parèt, alelouya, li travèse tabènak la. Tabènak la pa t ka bay lalibète, pa sa? Alelouya. Nan tabènak la, te gen le lieu saint et le lieu très saint, pa sa? Alelouya. Men tout sa, tout sakrifis, tout sakrifikatè, yo pa t ka bay ladelivrans. Lè Jezi parèt, alelouya, li parèt, li bay ladelivrans a legliz la. E jodi a, legliz la, alelouya, nou delivre dans le précieux sang de Jésus-Christ. E jodi a, Jezi ban mwen aksè. Aksè l te ban mwen, si m tonbe, si m vle rete nan tonbe a, m rete. Alelouya. Menm si, gade, menm si w wè lòm ap jije w, tande, depi w tonbe, regle zafè w ak Bondye. Ayisyen, nou renmen jije, pa sa? Nou renmen kondane. Men premye bagay pou n fè, lè w tonbe, regle zafè w ak Bondye. Sa vle toujou mande Bondye le Sentespri. Paske depi Sentespri a lèv nan ou menm, èske w la ansanm avè m? Alelouya. Depi kote w tonbe a, w ap gentan wè w tonbe. Konsyans ou ap gentan repwoche w. Avan koze a pran lari, Sentespri ap gentan di, mwen tonbe, j'ai péché. Ay, mwen fè sa k pa bon. Menm jan avèk Sòm 51, pa sa? David tonbe, pandan l tonbe a, alelouya, ebyen, ki sa k pase? Alelouya, ebyen, li vin devan Lesenyè, li deklare, li di, Senyè, mwen tonbe, alelouya, devan w, men yon sèl bagay, pa retire Sentespri a nan mwen. Sa vle di, fò nou fè atansyon. Èske w la ansanm avè m? Fò fè atansyon. Lòm renmen kritike, pa sa? E nou renmen kritike. Lòm nan tonbe. Gen moun k ap veye menm lè moun nan tonbe pou bagay la fè gwo koze, gwo bouyay. Tankou lè w tonbe, ou pa jwenn anpil moun bon pou ale demen pou yo di w pran kouraj, non. Èske w la ansanm avè m? Alò, wòl nou se te ankouraje moun nan. Men lè w tonbe a, se tankou ke moun nan ap bat pou l kraze w. Alelouya, pou l kraze w, pou l lage w atè. Men Jezi pa panse menm jan avèk lòm non, tande. Lè w tonbe, alelouya, ou rekonèt ou tonbe, w al devan Jezi. Kisa Jezi fè? Alelouya, Jezi vini, li di, pitit mwen, mwen padone w. E jodi a, mwen padone, mwen twouve le pardon. Alelouya, se pa nan san yon pèsòn, se pa nan san yon gouvènman, se pa nan san pèsòn moun, men twouve le pardon dans le précieux nom de Jésus de Nazareth. Depi w peche, ou mande padon, se pou kwè w jwenn le padon. Pa sa? Se pou kwè Jezi rachte m deja. Èske w kwè sa? Èske w kwè Kris m'a racheté? Pa sa? Kris libere m deja. Li libere m de la condamnation de la loi. Pa sa? De la malédiction de la loi. Li libere m de kondanasyon dyab. Li libere m, menm si te konn genyen nan fanmi dyab rasyal ki fè, alelouya, ki fè sa yo fè, ebyen, lè m aplike le sang de Jésus, alelouya, Jezi parèt, li koupe malediksyon an. Èske w dakò avè m? Nou tout la, alelouya, kote nou soti, alelouya, nou p ap gentan pale deja, otè a pale, li lè y ap pale de linye familyal, Gen vye bagay fanmi fè sou non w alelouya se pou pa janm anyen alelouya se sa an anglè yo rele bloodline la alelouya lè w konsa ou gade ou gade malgre tout sa w ap fè tankou ènmi ap anplwaye alelouya estrateji pou pa janm anyen men dans le précieux nom de Jésus sa yo pa vle a ye li ap wè. Paske m pa nan, m gon lòt sous m ap pran. Èske w ansanm avè m? M gon lòt flèv m ap pwize. Alelouya! Lefètke m lave flèv la. Èske w la? Lè w gen kanal la, lè l konekte, kisa w fè? Ou netwaye kanal la. Èske w ansanm avè m? Lè w pa ka jwenn dlo, se pa moun ki fè w pa ka jwenn dlo, tande. Lè w pa ka jwenn gras, se pa pastè k fè w pa ka jwenn gras. Tounen, tounen nan sous la, netwaye kanal ou a. Pase pou l fè w dlo lavi vide. Alelouya. Ebyen, lefètke moun ap pale, ebyen, tout sa yo te fè yo, nan san Jezi yo koupe. Èske w ansanm avè m? Tout sa paran an te fè, nan san Jezi yo koupe. E jodi a, nou gen yon lòt sous. Sous pa m nan ke m genyen an, se sous de benediksyon. Èske w pa la ansanm avè m? Se sous de benediksyon. Ou pa wè gen moun, alelouya, k te panse se yo ki te ka lonje men ba ou? Èske w pa konn wè sa? Epi kounye a la, se ou menm y ap tann. Sa k pase? Mwen vin gen yon lòt sous. Pa sa? M vin gen yon lòt kote m ap pwize. Kote m ap pwize a, se sous de la benediksyon. Ki kote l soti? Li soti anwo de la prezans de Dye. Jodi a, ènmi m yo, alelouya, tout sa ènmi m yo te fè, men di yo konsa kòd la ka kase. Alelouya! Sous la bouche. E jodi a, m ap pwize nan lòt sous. Kote sous la soti? Li soti anwo, lakay Letènèl Dye. E kote m jwenn aksè? Ki bò w jwenn aksè? Ou jwenn aksè? An pale avè m nan, pale avè m. Kote w jwenn aksè? Ou jwenn aksè dans le précieux nom de Jésus-Christ. Ou jwenn aksè nan san Kris ki te vèse. M te pèdi aksè, jodi a m gen aksè. Tande! Jodi a m gen kle. Èske nou ansanm avè m? An nou di l konsa, m te pèdi aksè, pòt la te fèmen pou mwen, lè m vin rekonsilye avèk Jezi, m gen kle. M ka ouvè pòt la. Pa lafwa, m ka ouvri pòt la. Èske nou ansanm avè m? Pa lafwa, mwen ka ouvè pòt la. Nenpòt lè m ka antre. M M ka rantre a minui. M gen aksè. Alelouya. Pa gen moun ki ka bare m. Sèlman se pou mwen ka limite tèt mwen pou m pa rantre. Men depi m, alelouya, depi m pa limite tèt mwen, pa lafwa m ap antre. M ka rantre a minui. M ka rantre a 4 è di maten. M ka rantre a 5 è di maten. Èske w ansanm avè m? M ka rantre a 6 è. M ka rantre a 7 è. Paske m gen pwòp kle m kounye a. Se pa moun k ap ban mwen ankò. Alelouya. Kiyès k ap ban mwen? Se Jezi. M ka antre nan tabènak la nenpòt lè m vle. Ay, m ka antre nan tabènak la. Ay, m ka bwè dlo nan tabènak la. Kisa k pase? M pa gen ankò. M pa bezwen pou m gen lye trè sen ankò. M pa bezwen pou m gen lye. Alelouya. M pa bezwen pou m gen sakrifikatè ankò. Jezi fè de mwen yon sakrifikatè. Èske w ansanm avè m? Jezi fè de mwen yon sakrifikatè. E jodi a, san an, alelouya, koule, le Sentespri desann. Kote l repoze? Kote Sentespri repoze? An nou pale avè m, pale avè m. Kwè wè kote Sentespri repoze? Li nan mwen, kote m la, li avè m. Èske w ansanm avè m? Depi w kwè li a, li avè w. Alelouya. Paske lè l repoze, Ale, alelouya, a nenpòt kèl, alelouya, alelouya, depi l repoze, alelouya, nan mwen menm, ènmi an, l ap anplwaye tout sa l ap anplwaye, men o non de Jezi, mwen gen viktwa. E kote m gen viktwa? La victoire dans le précieux nom de Jésus-Christ. La victoire dans le précieux sang de Jésus-Christ de Nazareth. M deklare Satan pèdi batay la. Èske nou ansanm avè m? Satan pèdi batay la. Alò ou panse se konsa m t ap rete, ou pèdi batay la. Paske san Jezi te vèse pou mwen. A, ou pèdi batay la. E m gen viktwa. E laviktwa, kote m jwenn li? Mwen jwenn li dans le précieux sang de Jésus de Nazareth. Kote m jwenn viktwa m asire, se le sang de Jésus ki vèse. San koule. Alelouya. San efizion de san. Alelouya. Li pa gen pwa. Alelouya. Menm jan w ta wè tout bagay. Alelouya. E nou gen lavi, laviktwa. Nan pou nou fini, nan Apocalypse 5, vèsè 9, li di, il chantait un cantique nouveau en disant, tu es digne de prendre le livre et d'en ouvrir les sceaux. Alléluia. Car tu as été immolé, tu as été racheté pour Dieu. Alléluia, par ton sang. Alléluia. Ay, Jésus. Alléluia. Se Kris. Alléluia. Ki te vini. Lè Jan fè revelasyon an. Ay, Jan gade, li wè liv la. Alléluia. Kiyès ki diy pou ouvè liv la? Alléluia. C'est le lion de la tribu de Juda. Alléluia. Il est digne d'en rompre les sceaux. Il est digne d'ouvrir. Alléluia, le livre. Alléluia, se li menm. Alléluia, ki ka parèt avèk, alléluia, san li pou vin rachte lòm sou latè. Se li ki ka parèt avèk san li, l'agneau immolé qui ôte le péché du monde, l'agneau immolé, alléluia, qui enlève le péché du monde, alléluia, se li menm ki gen kapasite pou ouvri liv la maten an, ay, se li menm ki gen kapasite pou antre anndan kè w maten an, pou li lavi w maten an, alléluia, se li ki gen kapasite pou konnen sa k nan panse w maten an, se li ki gen kapasite pou antre anndan w maten an, pou libere w, e maten an, pa lafwa nan le sang précieux de Jésus, deklare la libète, libète w pa nan men yon moun, li nan men Jezi, pa lafwa dans le nom de Jésus, dans le sang, alelouya, dans le sang de Jésus de Nazareth, deklare libète w maten an, deklare la libète, la libète dans le précieux sang de Jésus de Nazareth, mwen libere dans le précieux sang de Jésus, kòd la kase dans le précieux sang de Jésus, mwen gen la viktwa dans le précieux sang de Jésus, mwen delivre dans le précieux sang de Jésus, alelouya, kondanasyon te sou do m nan, li pa sou do m ankò, alelouya, kiyès ki fè l? Se dans le précieux, dans le, alléluia, dans le, alléluia, dans le précieux sang de Jésus. Mwen pa kondane ankò. Mwen pa kondane ankò. Mwen pa kondane ankò. Kanpe pou di sa. Mwen pa kondane ankò. Ay, kondanasyon m nan fini. Ay, Jezi libere m. Ay, Jezi libere m. Kòd la kase. Kòd la kase. Kote l kase? Se dans le précieux sang. Ay, alelouya. Alelouya. Alelouya! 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 Dans le précieux sang. Ay! Alelouya! Chantè a di, wi gen fòs. Wi gen fòs. Wi gen fòs anpil. Dans le sang de Jésus. Si ou vle kase tout fòs, alelouya, vye peche. Ki bò gen fòs? Gen fòs nan san Kris. Pa sa? Gen fòs nan san Kris. Wi, maten an, gen fòs nan san Kris. Ay, wi, gen fòs. Ay, fòs. Alelouya. Ay, wi, gen fòs anpil. Dans le précieux sang de Jésus. Alelouya. Dans le précieux, alelouya. Dans le précieux sang de Jésus. Dans le précieux sang de Jésus. Ay, gen fòs. Wi, gen fòs maten an. Wi, gen fòs maten an. Wi, gen fòs maten an. Wi, gen fòs. Wi, fòs. Alelouya. Pouvwa, pwisans, otorite, dans le précieux sang de Jésus de Nazareth. Ann nou di l ankò. Pouvwa, fòs, otorite, dans le puissant nom de Jésus de Nazareth. Pouvwa, fòs, otorite, dans le précieux nom de Jésus-Christ de Nazareth. Ah, nou twouve pouvwa. Levanjil la se yon pwisans. Nou twouve pwisans lan. Èske w twouve pwisans lan maten an? Èske w twouve pwisans lan? Ay, pwisans la pa lòt kote. Delivrans lan pa lòt kote, tande. Delivrans la pa nan nonm, tande. Delivrans la pa nan gouvènman, tande. Delivrans la, li dans le précieux sang de Jésus. Si w malad, si w malad, aplike le sang de Jésus. Èske w la ansanm avè m? Si pèsekisyon ap anmède w, aplike le sang de Jésus. Alelouya! Sa w wè pa ka mache a, pa lafwa, aplike le sang de Jésus. An nou deklare le sang de Jésus. Ay, le sang de Jésus. Le sang de Jésus. Le sang de Jésus. Si pa gen tretman pou ou menm, le sang de Jésus se tretman w maten an. Èske w la avè m? Si pa gen tretman, si pa gen tretman, ay, le sang de Jésus se tretman w. Maladi ke w genyen an, kote l ye a, doktè di pa gen tretman, Jezi se tretman. Doktè Jezi se tretman. Tande! Vive le précieux nom de Jésus de Nazareth. Ay, le sang de Jésus. Li bay fòs. Le sang de Jésus. Alelouya. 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 Oh, le sang de Jésus bay fòs. Le sang de Jésus bay pwisans. Le sang de Jésus bay otorite. Le sang de Jésus geri m. Le sang de Jésus lave m. Le sang de Jésus pirifye m. Le sang de Jésus sanktifye m. Le sang de Jésus mete m apa. Le sang de Jésus, alelouya, libere m. Kòd ki te, alelouya, alelouya, kòd ki te mare a, li demare. Tande, li kase. Vive le sang de Jésus. Kòd la kase. Kote l te sòti? Fanmi an di, se pou m mouri pòv. Le sang de Jésus di m ap rich. Èske w ansanm avè m? Fanmi an di se pou m te mouri pòv. E lè m aplike le sang de Jésus, le sang de Jésus libere m. Sa yo te panse a se pa sa. Sa Satan panse a se pa sa. Sa ènmi an panse a se pa sa. Yo di m ap fini mal. Le sang de Jésus di, se kounye a m ap kòmanse. Se kounye a, alelouya, m ap kòmanse. Kisa k fè sa? Le précieux sang de Jésus. E nou deklare, vive le sang de Jésus. Nou deklare, an nou deklare nan midi a. Vive le sang de Jésus. An nou deklare, vive le sang de Jésus. Vive le sang de Jésus. Vive le, alléluia. Vive le, alléluia. Vive le sang de Jésus. Vive le sang de Jésus. Vive le sang de Jésus. Ay, pa lafwa, ann pran san. Alelouya. Pa lafwa, ann pran san. Ann kouvri lakay nou avèk san. Ann kouvri pitit nou, fanmi nou avèk san. Pa lafwa, ay, ann voye le sang de Jésus. Alelouya. Al libere. Ann voye pa lafwa le sang. Alelouya. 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 Ann voye le sang de Jésus. Pa lafwa, ann pran. Alelouya. Ann pran pa lafwa. Ann pran branch izòp la. Branch izòp la. Kenbe l nan men w. Branch izòp la. Alelouya. Kenbe l nan men w. Ba, alelouya. Make l nan san an. Ay, mete l nan san an. Mete l nan ba, alelouya. Mete li, ay, nan basen an. Ay, make san. Ay, Jezi, maten an m ap make lento pòt lakay mwen. M ap make fanmi mwen. M ap make pitit mwen. M ap make Betesda. Alelouya. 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 Ay, m ap make l. Ay, ak kisa m ap make l? C'est dans le précieux.